Pral rele dyab la pou ou. E sa m vle, papa. Anjeliso, nèg yo kontraye mwen. Anjeliso, nèg yo kontraye mwen. Nèg yo ban mwen kou a. Nèg yo ban mwen kou a deja. Fò m tire kanno. Hey! Aki pitit gason? Poze, papa, poze, poze, poze. Sa k pase m wè w pou kont ou wi? Ah, m pa pou kò m non. M gen ginen yo avè m. Nèg ki te avè m nan ki pa la sèlman. Kouz, wè kouto sa? M ap ba ou l pou w tire vanj ou. Menm jan Anndou te touye w la, konsa pou touye l tou. Zanmi m, pa ale, gade jiska lafen. Ou p ap regrèt. Se istwa yon manman ki touye pitit li pou yon gason. Se mwen Tani, pitit fi w la wi. Pitit fi m? Te konnen pitit fi m nan mouri deja. Cheri, sa w gen la? Mwen ap sòti loubwa min ou mare byen di. A kiyès ou nan kont la? Mwen ap vin loubwa min ou mare byen di. Di m non. E bon, se ti sè ti pisye m kwaze dèyè a la, ki nève m, ki fè m ap pase yon move jounen. M pa konn sa k bon m mete pitit anperè wa. M pa konn sa wa ki ale nan zòn sa menm. E bon, genlè ti patnè yo rele Sonsonn nan. M pa konn non l mwen menm, menm non epav la m pa konn. Piti sa sou moun anpil wi. Mwen li sou moun wi mwen, m ap fè l poze l wi. Misye bay plizyè moun pran pwoblèm nan zòn nan. M pa ka konprann bagay sa non. Bagay sa kòmanse ap banm pwoblèm. Lòt jou pou m ale pou m pete tèt Anndo, vye Tani kanpe devan m li fè misyon an kado. Tèt mwen kòmanse sòs wi, m pa ka konprann bagay sa non. Moun ki fè pou la. Tani. Piti sa sou moun anpil wi cheri. Piti yo bay pou Sonsonn sa. Sèl sa m ka di w, fèt atansyon avè l. Paske nèg yo bay yo rele Waki a, anperè Waki a. Papa misye, misye pa jwe non. Sa m di w la, misye pa jwe. Ki mele m? Yo genlè konn se Tani sa. Sa pa Tani non. Yo pa ka manje m, yo pa ka fè m on mèd non. Ben, cheri ban m di w. Ann ale tande. An pasan cheri, m bezwen w nan kay la. Mwen jere w, m pa konnen. M gentan konn sa w bezwen, madanm ou pral jere w. Bebe, m pral fè sa pou ou. Oh, ou konn sa mari w bezwen? M gentan konnen. Kòm ou konn tout defo m, bebe. E kote m ta prale tou, wi? Ap tou tounen. Kouzen, poukisa w bay tèt ou pwoblèm konsa? Ou konn de sa m t ap pale a? Non, monchè, w ap pale pou kò w, mwen pa konnen. Poukisa w pa poze kesyon? Ebyen, se ou k pou di m pou m konnen. Pito w pa di m, mwen p ap konnen. Ou konnen ou pa menm moun avè m, poukisa w oblije ap fè m pè? Ou pa bezwen pè. Se vre m pa menm moun avèk ou, ou pa bezwen pè. Pwochèn fwa m ta vle w amelyore sa wi. Se de ou m t ap pale. Epi tou, lòt jou m ale pou m pete tèt kriminèl ki te touye w la, mwen se ou k parenn. Poukisa w kanpe kòm defans li? Kouzen, mwen pa ka di w anyen. Men jou sa a, mwen te wè l trè nesesè pou m te enpeche w fè krim sa a. A bon? Manman w konfime m ke se Andou ki touye w. Bòkò konfime m ke se Andou ki touye w. E pou pwòp tèt mwen ankò, m konn se Andou ki touye w. Ou oblije kanpe pou w ap fè defans li. E pou fèmen bouch ou pa reponn. Ou konnen depi lè w te vivan, ou konnen m pa t nan grimas avè w. Si w pa t zonbi la, m t ap met bagay nan figi w wi. Kouzen, se pa fòt mwen. Men jou sa mwen te wè l nesesè anpil pou m te sove l. E ou pa t sove tèt ou? An pasan, m gon kesyon pou ou wi. Wi, l ale. Ok. Met granmoun sou mwen. Ti madanm, sa w bezwen nan kay la jodi a, ti madanm? Sa k ap pase konsa, ti madanm? M pran nan cho. Nan ki cho w pran la a? A? Bon se dènye travay ou te fè pou mwen an. Zonbi a lage nan dèyè m. Pa di m ou wè zonbi a ankò pitit fi m? Wi. Oh! Zonbi sa a sanble se voye yo voye l. M pa konprann li menm non. Menm chwal mwen wi l ap bay pwoblèm. Li pèsekite chwal mwen anpil wi. Bon gen kote si se pa mwen ki met pye m atè a, li t ap fè plis dega sou chwal mwen an, li t ap fè chwal mwen mal wi. Men ti madanm, ou vin kote m la, kisa w bezwen m fè pou ou ankò la menm? Pitit gason m, mwen nan lakou a, sa k pase menm? Mwen tounen lakay ou ankò. Oh, m wè w pou kont ou, kote lòt patnè a, sa k pase? Lòt patnè a mawon depi lè ke ou te avwe ke se mennaj li an ki touye Tani an. M te gentan konnen misye t ap mawon. Depi sou aksyon m te moutre misye a. Men, jan ti dam nan mouri an, dosye sa pa piti non, bagay la vrèman konplike. Men sa w vle m fè pou w la menm? Rele dyab la pou ou? Wi papa, ou konnen depi m la, se dyab la m bezwen. So m bezwen travay yo pi rapid. Men papa kote m vin la wi pou fè travay la pou mwen ankò paske zonbi a li fè m wè l men m rele l rele l. Ayy. Ou mande pou m fè yon gwo travay pou w la wi. Zonbi a pa jwe non. Depi m konnen m ap fè sakrifis, m ap pike moun pou fè ti tè. M resi pike yon moun ki twòp pou mwen wi. E pa pou mwen l twòp, li twòp pou chwal mwen. Paske mwen menm li pa ka fè m anyen. Sela sinifi ke ou bezwen pou m fè yon lòt travay pou ou, pou si zonbi a ta anvi fè w mal, pou l pa ka fè w mal. E sa w bezwen ti madanm? Wi papa, m bezwen pou fè travay la menm si zonbi a wè m, li pa ka fè m anyen. Ok ti madanm. E m ap fè travay la pou ou. Men, se tounen w ap tounen kote m. Pral rele dyab la pou ou. E sa m vle papa. Anjeliso, nèg yo kontraye mwen. Anjeliso, nèg yo kontraye mwen. Nèg yo ban mwen kou a, nèg yo ban mwen kou a deja. Fò m tire kanno. Hey! A gen pitit gason. Koze pa koze, oze, oze. Sa k pase m wè w pou kont ou wi. M pa pou kò m non. M gen ginen yo avè m. Nèg ki te avè m nan ki pa la sèlman. Sa k pase misye menm? Ou konnen ou menm gen 4 je se ou k pou chache. Tounen w ap tounen kote m. Paske menm chwa mwen zonbi a ap bay pwoblèm. Fò m jere chwal mwen avan. Avan m fè travay la pou ou. Si lakay pa bon, deyò pa ka bon. Fò lakay bon pou deyò bon. M kwè ke chwal mwen voye pitit gason n nan nan yon misyon pou l al jere yon misyon pou li, pou l al jere yon bagay pou li, pou l wè kòman l ka jwenn solisyon avèk zonbi a. Paske pwochèn fwa zonbi a ap tounen, li ka pa tounen pou jwèt. Èske w konprann ti madanm? Ou pwale, w ap tounen. Men, M ap ba w twa ti grenn wòch. Twa ti grenn wòch sa a ap sèvi w kòm pwoteksyon, menm si zonbi a ta vin sou ou, li ta anvi fè w mal, li p ap ka rive sou ou. Se gade l ap ka gade w de lwen. Li p ap ka pwoche pre w, ti madanm. Se sa sèlman m ka fè pou ou nan moman an. Men 3 ti grenn wòch sa yo, jan m di w la, pwoteje yo tankou se vi w. Paske si yo pèdi, sa pa sou responsab mwen. Si zonbi a fè w mal, sa pa sou responsab mwen. Mwen menm bò kote pa m, m ap pwoteje chwal mwen. Ebyen ok. Mwen travay pou ou, mwen se ou sèlman ki la. E pa mwen zonbi a pèsiste w pitit mwen. Zonbi a banm pwoblèm nan bouk la. Ebyen sa w vle fè avè l menm? Kòm m pa konnen, m pa ka fè sa k pa sa. M ta vle w ta banm zonbi a pou l al fè revanch tèt li. Men sa pral depan de jan bagay yo vini. Men m prè pou tout sèvis, m ka fè tout bagay. Ok, ok. Papa, m vle pou w entèpele zonbi a. M vin ak yon kouto la spesyalman pou m bay zonbi a pou l ka al tire revanch li. Pitit gason m, m wè w mande pou m fè yon gwo bagay pou ou la a, men m pa wè w gen ase de kran pou m ta fè zonbi a parèt pou ou la a. Ou gen kran, ou p ap mouri, ou p ap mouri. Dayè papa, m pa gen pwoblèm pou sa, e nèg lari m ye mwen. Pitit gason m, kòman ti madanm ki te mouri an rele? Tani wi papa. Tani? Sanji. Tani. Ou genlè pè. M pa pè non Tani, men ou konnen fò m fè pridan. Ey, poukisa w bay tèt ou pwoblèm pou sa k te pase a? Mwen wè tout sa k ap fèt. Tani, se pa pè mwen pè non. Depi lè ti jenòm nan te fini di m li se pitit anperè Waki, pi gwo malfektè k gen nan zòn nan. Depi lè sa, sa ban m pwoblèm anpil wi, anfen. Sè m, fè pridan anpil. Gras ak pouvwa zonbi m, mwen wè tout sa k ap pase. Men sèlman, sèl sa m te ka di w, fè pridan. E, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m pwoteje w. Mwen konn sa deja, Bès. M konnen depi lè w te vivan, ou te renmen m. Men pou jis kounye a, ou demontre m ou toujou renmen m. Tani! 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 Besti, mwen. Avanse! Kanpe la. Gason! Papa. Kanpe tèt ou non. Men sa w te vle wè a wi. Tani? Tani? Pitit gason, ou wè w rele l li pa reponn. Bò isi a e mwen k dirije, oke? M poko ba l lòd pou l pale. Kòm m pa t vin la pou m te pale avè l, se kouto a m te pote ba li. M kapab ba li l? Non! Ban mwen l avan. Men, kanpe. Pale a zonbi a pou di l sa w vle fè a. Kanpe tèt ou! Gason, ou mèt pale wi. Kouz, ou wè kouto sa? M ap ba ou l pou tire vanj ou. Espesyalman pou Anndou. Ok? Menm jan Anndou te touye w la, konsa pou touye l tou.